konvenki de sa m vle di w la. An mwen ale, m a tou di nou. Ou wè tifi sa, mesye, son tifi m konnen byen byen, mesye. Ou konnen? M pa konnen. Fi sa fè byen, man. Ah, monchè, fi a fè byen, man. Oh, kote, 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 kote. Mwen toujou nan baz mwen. Toujou nan baz mwen. Kraze tout bagay nèt, mesye. Gad, mesye, oh. Gade kote m manke cho, mesye. Se pa t leve m ale la, mesye. Nèg yo te ka fè mal. Ban m bay Jimmy bri la. Sa k pase la, Jimmy? M bezwen w menn, fò w fè yon rive kote m la menn. Sa w rete, sa w ap fè dèyè a la? M ap tann ou kounye a menn. Ya, m ap tann ou. Antre. Mèt peyi! Sa gen la, papa? Awa nou, papa. Ou konnen prensip. Sa te menm frape pòt la. Ou konnen prensip mwen, depi m monte yon kote, fò m frape. Jan street m pral fè la. Tande non, ou sonje dènye fwa m te di w m te gen yon pil bagay pou m te di w. Premyèman, premye sa m pral di w, se ke m jis twouve ke ofèt, ou fè demwazèl la wont dènye fwa. Non monchè, pa gen kesyon de wont monchè men. Jan misye fin pale a menn epi manzè lè m ap pale avè l la l moute sou mwen menn. Pa gen kesyon de sa. Pa gen kesyon de sa menn. Jan m te di w la talè a, se ke lè w t ap avèk fi a, lè nou ta pral renmen, nou te renmen a nou de. Ya. Pa gen rezon, pa gen okenn rezon menn pou w ap fè bagay sa yo devan nou, paske nou pa t la lè ou menm a fi a t ap renmen. Kèlkeswa sa yon moun ka di w de madanm ou oubyen de mennaj ou, ou sipoze gen yon sètèn, yon sètèn metriz lakay ou. Paske premyèman, sa se kankou yon skandal ke w fè nan lari an. Moun pa t bezwen konnen sa w te, ki pwoblèm ou te gen a fi a. Monchè, men fò w konn sa, e pa kesyon de moun bezwen konnen, men si misye kanpe nan lari a, misye ap di tout bagay, m pran pòz m pa konnen, men m pran pòz m pa konnen fi a. Pou misye ka pale, misye ap esplike tout bagay yo konsa, m tande, monchè. Kote yon bourik jete w men, e lòt ou moute l wi. M dakò avè w, men gon bagay ki rele w maîtrise de soi. Ou sipoze ka metrize w nan nenpòt ki sitiyasyon, paske M pral di w, se ke pale ak ou jere yon vi avèk yon moun paske ou aple pou marye ak fi a. Ou aple lè w renmen, ou aple pou marye. So m panse ke ou dwe gen yon sètèn metriz, lè gen yon bagay ki pase antre nou, ou diskite l lè w rive lakay ou oubyen nou chwazi yon moman apa swa n al nan. Monchè, ban m di w menn, sa w di a e sa, m dakò avè w. Paske ou konnen afè pa m ou tou w ap ban m konsèy yo, mwen m pran yo menn. Men m panse menn sa gentan fèt, li fèt nèt. So, m panse si m ta envite, m pa konnen menn, si m ta al envite manzè sòti, m pa konn si l pral sòti kounya menm akoz de sa k gentan fin fèt la menn. Paske m te di m p ap pale avè l ankò. Depi lè m vire dèyè avè l la, e sa m tou di l menn. M di l m vin konn tout bagay, m konn kiyès li ye menn. So, sa al mande fò m ta al fè chen anpe pou m al envite l sòti menn. Bagay sa yo menn. So. Epi te m di w, ou menm ou fidèl tou. E Fidel Castro m ye pou m fidèl. E legliz, m kòm mache legliz m son fidèl. Enben se sa m di w. Se ke manman m gon wòd li di m ke ba rezon se pou la balans ke l ye. Ou pa ka bezwen gen yon bagay ke ou menm ou pa gen lakay ou. Non monchè. Si w bezwen fi a fidèl, ke twò fidèl ou menm. Non, mwen prefere fi a fidèl, gason a fi e de bagay diferan mwen. Wè ki jan nèg la t ap pran plezi sou mwen, ki jan m te nève, alò, ou panse sa bèl menn? Ou panse sa te bèl? Monchè, kounye a bagay sa yo bagay lontan bagay w ap di a, gason a fi, kounye a fi travay, gason travay, tout sa gason fè fanm fè l. Sa se yon vye mantalite, fò w retire sa lakay ou. Bon, sa m panse m ap fè menn, m ap rele manzè, oubyen m pral lakay li menm pou m konnen. Swa m sòti avè l m al yon restoran, oswa m al lakay li pou m konnen sa pou m fè yon ti dyalòg avè l. Paske petèt ou menm m ap fè sa, papa, mwen m pa renmen bese m devan moun non, ou konn tanperaman m. Sa pa rele bese, sa rele entelijan, sa rele moun saj. Ou pran yon desizyon ki saj, yon desizyon ke nenpòt granmoun ka pran. So m sigjere w, swa w fè youn ladan l, swa w envite l sòti, oubyen w al lakay li. Bon, bon, brother, ou konnen m gen m sòti, m pwomèt ou sa menm, swa m ap, pandan m prale la, m ap pase ka manzè, oswa m rele l, bon, m rele l la, m gen plis chans m pase lakay li, pase pandan m pral lòt bò a, pase m pral kraze w, ou konn bagay, ou konnen. Degaje w papa. Yes. Bonswa. Bonswa, oh, sa w vin fè la? M pa gen dwa pou m vin isi a ankò? Non, ou pa gen dwa pou w vin isi. Sa w te fin fè m sou plas lan, epi w gen kouraj ou mete pye w la ankò? Paske m bezwen w. Kisa w gen pou w di m? M pa ka antre? Non. M fèk vini wi. Vin chita pou w di m sa w ap di m. Ya cheri, m te bezwen pale avè w. Bon dayè ou konnen mwen m pa moun ki renmen anniye moun so sa k te pase avan yè a m pa t twò kontan. Se rezon k fè m te pale avè w konsa. M chwazi vin lakay ou jodi a. M pa vin mande w eskiz. Men m twouve l nesesè, se nòmal pou m te pase lakay ou e ke m te reyaji yon jan so ki pa t tèlman bon men ou konnen m s on nèg nenpòt jan m tande yon bagay, bagay la ap eksite m kanmenm sitou ou konnen m renmen w anpil so lè te gen yon bagay ki lè misye vin di sa so se yon bagay ki te vin fè m mal se rezon ki fè m pale avè w konsa m twouve ke m te dwe vin la kanmenm pou m te pale de sa ansanm avè w, pou m te mande w eskiz pou sa. E m pa konnen ki reyaksyon w, ki jan, ki sa w panse e dèske m vin la, paske m wè w mare min ou, m pa konnen. Gade Jimmy, m pa yon timoun piti, oke. Sa w te fè a te vrèman fwase m, li pa t fè m byen ditou. E sitou an prezans zanmi w, ou fè m wont. M ap pale avè w ou pa ka tande m, ou plis anvi imilye m olye pou tande m. Pa janm, m ta swete w pa janm fè m bagay konsa ankò. Si gen yon bagay antre nou, w ap diskite l antre nou. Se pa zanmi w ki pou ap ba w konsèy aprè pou w vin pran konsyans pou w reflechi. M pa renmen, m pa renmen l, oke? Non, se jan Jeff Grandon te di bagay la. Misye kanpe, prezans mwen! Epi misye ap denigre w konsa, ou panse sa pral fè m byen? Ou panse sa ta pral fè m byen? Ou panse sa ta pral pote m byen? Kijan ou te vle m reyaji pandan yon moman emosyonèl konsa? Se vre li pat fè w, li pat fè w du byen, men a moun ou ke ou te gen pou poze kesyon e ki ap reponn ou kesyon ou te poze an tou se te mwen menm. Ou te dwe pale avè m. Se pat pou te fè maledve an piblik devan tout zanmi w yo pou fè sa w te fè a. Non, m pa aksepte l. M pa fè w, m pa, m te pale a pa, a pa Se avè m, si gon bagay se avè m pou pale. Cheri ou konn tèl moun? Non m pa konnen l, wi m konnen l. Ou te fè tèl bagay? Non m pa fè l, wi m te fè l. Se konsa m vle l. Non men cheri fò w ka konprann tou. Nan moman sa m pat gen tan pou m t ap pale tout bagay sa. Ou pa ka jere emosyon w? Ou konn kijan m ye deja, ou konnen m renmen w anpil, m se yon nèg m jalou, e pa tout bagay m ap pran, e sitou jan Jeff Grandon kanpe l ap di bagay la, e so m pa ta ka pa, antoulèka m vin la, e pa pou vin fè diskisyon ansanm avèk ou. Se pa pou te fè maledve an piblik devan tout zanmi w yo pou fè sa w te fè a. Non, m pa aksepte l. So, m pa fè, m pa, m te pale a pa, a pa Se avè m, si gon bagay se avè m pou pale. Cheri ou konn tèl moun, non m pa konnen l, wi m konnen l. Ou te fè tèl bagay, non m pa fè l, wi m te fè l. Se konsa m vle l. Non men cheri fò w ka konprann tou. Nan moman sa m pat gen tan pou m t ap pale tout bagay sa. Ou pa ka jere emosyon w? Ou konn kijan m ye deja, ou konnen m renmen w anpil, m se yon nèg m jalou, e pa tout bagay m ap pran, e sitou jan Jeff Grandon kanpe l ap di bagay la. Ah Jeff! Konsa l rele? Non, bagay sa ou pa bezwen enkyete w de li, paske se mwen, ou wè ti gason sa nenpòt kote m wè li annafè avè m. Seryezman wi. M vin la pa pou m vin fè diskisyon ansanm avèk ou. Bagay sa ou pa bezwen enkyete w de li, mwen menm m ap jere sa ansanm a misye. So, m t ap pale ansanm avèk Cédric, misye fè m yon pakèt rezon, l pale m de Jeff. E Jeff Grandon sa, misye se yon nèg ki pale anpil. Antouka l ap jwenn avè m. Ou pa bezwen, non, ou pa bezwen enkyete w, m ap jere sa. M vin la jis pou m te pale ansanm avèk ou, m pa konnen sa w ap fè dimanch si Dye ve, si nou, m te bezwen pou nou gen yon plis dyalòg, paske m pa vle pou pandan nou la, pou manman w vini tou. M pa konnen, m t ap envite w sòti dimanch si Dye ve, m pa konnen. Pa gen pwoblèm non. Si se sa k ap fè w jwenn padon m, m aksepte. M konnen w renmen m avè w. Antouka, ann lès tonbe. E m pa ofri w anyen non, m p ap bwè anyen, m gen byè a. Non cheri, olye de sa, e sòti m ap sòti, se paske m di, en en, se nòmal pou m vin kote w, pou m vin pale avè w, apre sa se de eksplike m, epi m pase vin wè w, so. Ou vin lakay mwen menm 30 minit ou pa ka fè? Non, ou pa bezwen enkyete w, m ap vini, m gentan pale avè w deja, m ap vini, m ap vini e dimanch si Dye ve, epi m ap envite w sòti. Ebyen ok, n a pale w a di m a kilè epi pou m prepare m. Ey, demwazèl! Sa k pase ti gason? A kanpe tann mwen m pale w. Sa k pase w menm? Sa k pase m? On nèg ki fenk vin nan zòn nan, e m wè se li menm sa avè w ke l ap pale, bagay. Bon, m pa konn si w renmen avèk li, mwen. Mennaj mwen li, ou gen yon pwoblèm ak sa? Se mwen ki gen kontwòl zòn nan la, wi man. Zòn nan e nan men m li ye. M wè sa vre wi. Ti bat kò. Jan wap bat kò w lan la. M wè sa vre. M pa kache w man, m renmen w man. Mwen menm ou renmen an. E fò m gen w nan vi m man. Konsa lanmou w lan manifeste w menm. Ou renmen m konsa epi e tout tripotay sa wal bay sou do m. Paske m renmen w man, m vle posede w nan vi m. Non sa pa rele renmen, ou manke fè m nan diskisyon a mennaj ou, mennaj ou manke kite m bay sa yo. Pa janm fè m bagay konsa ankò tande. Sa m fè w? M pa fè w anyen k mal. Pil tripotay wap bay sou do m e pa janm fè m li ankò. M pa bay tripotay non man. E pa tripotay li ye? Ou son moun ke m renmen, m vle konsidere w kòm madanm mwen. An bon jèn jan w ta sipoze rive sou do pye m pou koze avè m, di m ou renmen m. Se pa tripotay pou ap bay mennaj mwen sou do m. Ou pa konnen se mwen ki chèf zòn nan? Se mwen ki gouvène zòn sa, tout sa k fèt nan zòn nan se fò m konnen. Si m pa konnen li p ap fèt. M pa konprann ou, chèf zòn? Ya man. Chèf kisa? Tout medam ki nan zòn nan yo gen sou kontwòl mwen. Men ou pa ka gen kontwòl pa m nan mwen menm. Sa k pase w konsa menm? Sa k pase w? Di m non. M twouve w frekan anpil, wè. Apre de jodi pa m pèmèt ou fè m frekansite sa ankò.